Letènèl, kisa nou fè n ap peye? Menm Sendomeng, wi, ap imilye Ayisyen. Tèt chaje. Bay pou. Se. Oh, la détresse, Jezi wa. Se sèlman plenn nou ka plenn. Dominiken yo fè yon manifestasyon kont Ayisyen. Y ap chase Ayisyen nan peyi yo. Yo pa vle nou vin nan peyi yo. Men podyab, yo pa ka retounen, gen moun ki pè retounen, Ayiti pa bon. Yo ta dwe si yon lwa nan mond lan pou ke tout politichyen ayisyen yo, yo kapab retounen nan peyi a pou pèp la jije yo. Paske se pa posib. Oh! Se pa posib. Se pa posib. Mwen pa ka ba ou tò, se peyi yo, yo pa vle w la. Ok. Men pwoblèm m gen tou, non sèlman yo pa vle nou la, men Ayisyen ki, an di desandan Ayisyen, Ayisyen ki gen san Ayisyen nan yo, ki pa fèt nan peyi a, oubyen ki fèt nan peyi a, ki k ap viv nan lòt peyi, oubyen ki gen, konprann? M pa pale de Ayisyen k ap al achte vin revann Ayiti. M ap pale de Ayisyen, konprann, ki gen yon lòt estati, konprann, nan lòt peyi, ki, konprann, ki ka vwayaje, epi se nan peyi sa ke moun sa yo al depanse lajan. Se vre, yo pa ka ale Ayiti nan moman an, men se sèl rezon ki fè m pa janm konnen Sendomeng, paske m twò Ayisyen. M pa santi ke pou jan m ap redi la, e pou m ap anrichi yon peyi ki pa vle wè m. Ki pa vle wè frè, sè, kouzen, kouzin mwen. Moun sa yo gon pwoblèm kont nou a. Yo fè kòmsi tou ke granparan yo pa te esklav. Depi yo pale, yo pale de esklav, bagay yo pa te esklav, se Ayisyen ki te esklav, tèt chaje. Dominiken nan moman pa, nou pa janm tande yon Dominiken di ke yo anvi al konnen Ayiti. Men tout tan Ayisyen di w se la pou yo pral pase vakans yo, la pou yo fè lin de myèl yo, la pou yo al depanse lajan. Lè w pale avèk yon Dominiken, men men, poukisa ke rayisman sa? Kont Ayisyen men. Kisa Ayisyen fè nou? Yo vle fè w konprann ke Ayisyen vyole, te vyole Dominikèn yo, Ayisyen te mete yo nan esklavaj, bagay sa yo. Mwen menm, antanke Ayisyen, m ap fè ti rechèch. M pa janm wè kote yon istoryen di ke Ayisyen te mete Dominiken nan esklavaj, nan bagay sa yo. Men, sepandan ke pandan 22 zan sa ke Ayiti t ap gouvène Sendomeng lan, malgre ke pa gen yon kote ki ekri sa, ke mal Ayisyen te konn fè yo pandan 22 zan sa, paske se yon mal li ye kanmenm, paske ou fè yo, ou okipe yo, ou fè yo, ou fòse yo pale lang ou, yon pakèt bagay, ou fè yo peye taks, e tout sa yo, ou konprann, yo reklame, yo claim against Haitian. Bon, bagay sa pase lontan, man. Non sèlman sa pase lontan, Nou fè plizyè revanj, nou tiye yon pakèt Ayisyen, epi bagay Trujillo a ankò pase, tiye konbyen, nenpòt 200 000 Ayisyen. Aktyèlman gen apeprè, bon sa fè lontan, te konnen gen apeprè 20 000, bon, Dominiken yo ye men ki moun nwa, e yo pa gon estati, yo pa gon estati, sa vle di yo pa konnen si yo Dominiken, si yo Ayisyen, tèt chaje. Men yo fèt nan peyi Sendomeng, e se la yo viv, se la yo fè tout tan yo, yo pa janm al Ayiti, men yo pa konnen si yo Ayisyen, si yo Dominiken. Alò, yè, m fini avèk sa m ap di a la, e pa gon istoryen ki arive fè reyalite ke Ayisyen te vyole Dominiken yo. But, men nou konnen, lè lòm gen pouvwa, ou konprann, yo fè de seri de bagay ki a lekstrèm pafwa, ou konprann. E nou wè kòman polis Ayiti, nou konnen kòman lame a te ye. Ayiti, nèg yo ka fè de seri de vye bagay vre, men. Men sa pase lontan, men. Se menm jan ou ta ka di m ke dèske m Ayisyen, m rayi tout Fransè ke m wè, men. Paske yo te fè granparan m ditò, men. A di, dèske m nwa, m dwe rayi tout blan, tout blanch m wè. Esplike m sa. Yon moun ki toujou ap pran pou Dominiken. Pa wè m konn ap pale avèk moun nan, moun nan di sa, ah, e, yo, oh, si w gen bon papye, si w santi bon, si w te abiye, ou te bagay, yo p ap nwi w bagay, e, oh, gen anpil Ayisyen lòt bò a, e, yo santi fò, yo, y ap mache avèk chemizèt, sandal, e, ah. E moun sa yo bay. Azi dèske, men bagay la kounye a. Non sèlman yo pa vle wè nou, yo sèlman ap chache tout taktik pou yo moutre w ke yo pa vle wè w. Yo fè chak mwa ke ou wè, adje, ou gon yon venn o la m kwè yo di li ye. Chak mwa pou al depanse pou ka moutre ke w nan peyi a toujou. Sure men sa. Epi tou gouvènman an pa janm di anyen. Si gouvènman te gen moun ladan l, ki t ap dirije Ayiti, te gen moun. Gen de seri de bagay, yo pa t ka fè Ayisyen sa, men. Se avèk Ayiti yo fè tout ekonomik yo, tout sa w wè y ap fè a la, e vann tout tenten ke yo vann nan. Ala yo te rive sou maray pou m ka di, nenpòt sa ou wè ki gen nan lòt peyi, yo toujou eseye fè l. Li ka pa di, li ka pa bon, men yo fè l. Men Ayiti, nou pa gon myoud. M pa vle di mo a, nou pa gon myoud non. Kounye a la, ou pa wè yo di w sa, e gen paran nan, kòman yo di, m konnen mo a nan anglè, e fraz la, men, ou gen paran nan lajan ke ou konprann nan lajan a, e di, tankou jan m vle di w la, tankou Digicel ap bay pwoblèm la, nou vle ke Digicel chanje, nou vle ke Digicel fè de chanjman, nou fè yon mwa, nou pa menm fè yon mwa menm, fè yon semèn, pa achte kat, pa achte anyen Digicel, w ap wè si yo p ap fè de chanjman. Power d'achat, m pa konn kòman m te ka di sa. Si Ayiti ta fè sa, Sendomeng ta, Sendomeng ta, ou konprann, ta, ala de tray. Ta respekte nou. Alright, ok. Se vre ke nou tou prè a la, e pwodui yo vin nan peyi a, e fè mwens jou nan lari, mwens jou nan lari, ok. Bon, pa gen pwoblèm, Ayisyen, n ap reziye nou, n ap pral achte lòt kote. Menm si l fè yon semèn, yon mwa nan sou dlo oubyen sou tè, m pa konnen. Nou pa mache nan men Sendomeng. W ap wè. Tout bagay t ap chanje. Ay, depi konpayi ou wè biznis ou, yo wè biznis konpayi ap fè fayit, y ap chanje. Y ap chanje. Epi non sèlman e pa sa, Ayiti, fè bagay tou nan peyi w tou non baba. Fè bagay tou nan peyi w, man. Yo! Bay aksè, man. E komès la, bay moun yo aksè pou yo prete lajan, oubyen, oh my goodness, man. Yo! Nou lan 21e syèk, man. Gen de bagay nou ta dwe ap fè nan peyi nou, nou ta dwe gen, ah, my God. Ti sik, ou ti papye ijyenik, pakèt bagay nou ta dwe gen sa yo an Ayiti, man. Ah. Mwen sa fè m di sa, tout dirijan, tout politisyen ki pase sou Ayiti nan gouvènman an, oubyen sa ki aktyèlman la, yo ta dwe bay nèg sa yo yon ji chaplèt, man. Yon ji chaplèt. Yon diri sos pwa legim. Chaplèt, man. Paske yo fè nou twòp ditò, man. E se jan yo wè Ayiti ye a ki fè anpil lòt peyi pa vle wè nou, pa vle respekte nou tou, man. Tout kote nou pase, man. Oh my God. Oh, Jezi. Jezi, jiskilè, man? Ayiti, Ayisyen ap soti nan mizè, nan tristès sa, man, de tanzantan, man. Nou bouke, man. Nou bouke, c'est assez, nou bouke. Oh, Etènèl. Premye peyi, premye pèp nwa endepandan. Nou plis rete dans le passé. Nou pa janm ka pale de prezan. Nou pa gen anyen nou ka di de prezan. Yo pale avè nou, nou oblije ap pale de Dessalines, de Pétion, de Christophe, de Toussaint. Tèt chaje, man. Tèt chaje, tèt chaje, tèt chaje. Oh my goodness. Tèt chaje. Tèt chaje. W ap wè Dominiken an la. Pafwa, tankou se tankou m ta ka di chak 2 semèn yo ale nan peyi yo, man. Tankou se chak 2 semèn yo ale nan peyi yo. Yo pa twò kraze kò yo isi a vrèman, non. Si w wè y ap kraze kò yo, konnen yo di y ap bat pou yo se lajan pou y al fè biznis nan peyi yo, al fè kay. Yo leve yo ale, man. Yo gen limyè, yo gen wout. Menm wout nasyonal la pa fèt, man. Gade yon peyi, mezanmi. Oh, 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 oh. Gen pwoblèm moun, man. Gen pwoblèm moun. Gen pwoblèm moun. Ba yo lese pase. Ba dyaspora yon chans tou, man, pou yo kapab vin nan peyi a ede, man. Gen dyaspora ki fòme, man. Yo ta vle retounen, man. Mete sekirite nan peyi a. Ba yo aksè, man. Pou yo kapab retounen. Yo anvi retounen tou, man. Oh Lord have mercy. Antouka, sa m konnen, pafwa m ap pale avèk moun yo, m di sa, sa m konnen. I was like, sa m konnen. Hein? Nan lekòl piblik m t ale, ki sa m konnen? Tèt chaje, baba. Nan lekòl piblik m t ale, ki sa m konnen? Oh, jou va jou vyen. Antouka, lapè Bondye avèk nou tout. Ah, yon ti. ti cho la, m gon jakèt sou mwen la. Mwen menm, m pè fredi. Antouka, lapè Bondye avèk nou tout. Kontinye priye pou Ayiti chanje.